vre? Kilè n ap fè yon bagay ankò? Pa pran l fon abitid non, de kay moun yo la. Ah, baby. Ok, m pale w. Kiyès ki ta jwenn yon sik konsa pou l pa ta pran l kòm abitid? Anhan, enben yon lè w ap vin la, bout tèt ou ap ret la, tande. Ah, mawozo la k ap deyò, mwen. Pitit, pwofite sòti. Manje, manje, manje. Ok, ok. Pwofite sòti. Bagay la te bon. E wi, cheri? Wi. Ok. E vre, ou konnen w ap vin marye, e mwen se ou tou sou zantray mwen tout avanse. Zanmi m, pa ale, rete gade videyo sa jouska lafen ou pap regrèt. E swiv platfòm nan pou pa rate onkenn videyo. Bon, cheri, nou pase yon bon ti tan ansanm wi la. Ah, sa plis ke bèl. M renmen sa, m renmen sa. Anfèt, m te vrèman enjoy. Men pa kont, lapli ap tonbe anpil, so cheri, fòk ou rantre. Mwen menm pou m ka ale. Mon chè baby. Men wi, cheri. Oh! Nou pase yon pakèt tan ansanm. Oh non, cheri, ou wè lapli ap tonbe, epi m gen de twa dosye pou m al klase. So, m ap rele w, m p ap ka rantre avè w. Fòk ou rantre. Ebyen. M pwomèt ou, m pwomèt ou, m ap retounen demen si Dye vle. Se si? Wi, m ap retounen. Ok. Dakò. Se gad kòman madanm mwen bèl mesye. Zanmi. Ou bèl anpil cheri. Vrèman bèl tou cheri. Mèsi cheri. Ebyen cheri. W ap rantre epi. Wi, fòk mwen ale. An palan de sa baby, avan w ale m te gen yon bagay pou m di w wi. Kisa ankò cheri? Bon, m kwè sa m pral di w la, sa fè lontan w ap tann sa. Ok, di mwen. Paske lè m imajine mwen, aprè tout tan nou gen ansanm, m pa santi l t ap enpòtan pou m ta marye. M te gentan konnen w ap kontan. Wi cheri, m vrèman, m vrèman kontan. E a chak fwa w pale, alò mwen menm tou, pèsonèlman, mwen souvan ap panse ak sa. M di bon, sa fè lontan nou ansanm, poukisa nou pa marye? Men ou konnen, pou jan m renmen w, e m se yon moun kòmsi ki panse gran, m ta renmen lè n ap fè maryaj nou pou n fè yon bagay kòmsi nenpòt moun ki vini pou yo di waw, sa se yon maryaj. Ou konprann sa m di w? Se poutèt sa m ta vle pou nou plis planifye sa, pou nou, espesyalman manman mwen, m ta renmen w kwaze a manman m, m poko kwaze avèk manman m. Ou konnen manman m se Nouyòk li abite. M ta renmen rantre pou m pale avèk manman m, epi pou m fè manman m vini, ou menm tou pou chita pou pale avè l, pou youn kòmanse konn lòt. Epi konsa n ap ka planifye sa. Ou konprann? So m pa vle. Oh, telefòn mwen ap rele cheri. Oh, se manman m wi k ap rele m. Alo, manmi? Alo, papi. Kote w ye la, cheri? Oh, cheri, si w te konn jan m anvi w la. Ah, mwen menm tou m sonje w manmi cheri. Wè. Pa gen pwoblèm manmi. M pwomèt ou n ap wè, n ap wè. Okontrè se sa m t ap pale la, n ap wè. Kote w ye dat sa, vini non pou vin jwenn madanm ou. Oh ebyen ok cheri pa gen pwoblèm map tann ou wi. Map tounen rele w ankò cheri. Oh ebyen ok cheri bye bizou mwa. Ebyen ok. Eyy gadon nèg mesye. M damou m damou m vle fou wi. Woy. Pi sexy la m tann li la. Mami m wi. Li anfòm? Li anfòm. M tou fè l konnen se de sa m ap pale avèk ou la, m panse ke. Ok, ou konn sa m ap fè? Kisa l di w? Li kontan? Li di m li ta renmen kwaze avè w. Oh! Ok? M ap byen renmen rekonèt moun. Konn sa. Ou konn kiyès ou ye, m kwè nan ou cheri. Konnen w se moun serye w ye, moun ki respekte moun. Manman m ap fyè de mwen. L ap renmen w tou. Sa m ap fè? Travay mwen gen pou l voye m al fè yon mwa Nouyòk. E se la manman m ye. M ap pase mete w lakay mwen nan lide ann di, paske si nou pral viv ansanm. Zanmi, patwon, patwon an yon lè li bon avè m, yon lè li pa bon avè m. Gad tout travay ki te pou m fè, epi lè li ban m ti monnen an, se yon ti kras li ban mwen. Gen sèvant, tout moun ap, sèvant lan ap pran swen w, l ap teke tout bagay pou ou, se kòmsi m te la. Mwen m pral fè yon mwa deyò, m ap prale Nouyòk. An rantre, m ap tou vin avèk manman m, konsa w ap ka wè manmi. Oke? E m panse vini m vini, n ap ka planifye de maryaj, tout bagay. Yon mwa cheri, ou kwè w ap kapab? Cheri, m konnen sa. Mwen menm tou m p ap kapab. Se efò m pral fè. Men fòk mwen ale. Deja, si nou pral marye, m gen tan m pral mande travay lan pou yo ban mwen. Ou konprann? So fòk mwen ka al fè sa m gen pou m al fè a. E an rantre, m ap tou rantre avèk manmi. Konsa, w ap kapab fè konesans avèk li, nou pale youn ap konn lòt. Dakò cheri? Ok cheri. Ebyen, men sa m ap fè, w ap rantre, epi mwen menm mwen prale, m ap pase vin chèche w. Ok cheri? Ebyen, ou mèt rantre avèk parapli an, so mwen prale. Travay sa fè m fatige. Se anpil travay patwon an kite pou mwen. Epi gade lè bagay yo bon, ou la nan kay la, se lè ou fè yon ti bagay yo ka ba w yon ti kras. Men yo pa ba w yon ti bagay pou al lakay ou ansanm avè l. Gade pil pwa, pil mayi, tomat, berejèn, se mwen ki fè tout travay yo. Ok, m kite rès sa la, m al wè sa k genyen la ankò pou m fè. Se gen anpil travay la pou m fè. Pwa yo la, pwa yo chèch, kòmanse byen chèch. Tomat yo kòmanse mi. La bon. Avan yè la patwon an fin manje tout mayi yo. Ti mayi sa yo kite a yo pa ka fè anyen pou mwen. Oh, gen berejèn wi. M keyi berejèn sa men mwen diri m ay fè ansanm avè li. Bon berejèn wi. Wè sa bon lè w ap plante. Se mwen k travay pou patwon an konsa. Fò m ay fè yon goute pou m wè kòman bagay yo ye. M ay wè tomat yo la. Si epina yo pa t gentan fè grenn la, m t ap byen pase. M t ap fè yon bon, bon legim. M pran kèk grenn tomat la. M a di patwon an se mwen ki te pran yo, men menm si l ap fache ansanm avè m. M pa konnen, senpman kòm manman l la, manman l gendwa pa fache. Paske manman l se yon bon moun, yon bon pèsòn. Te m ale, m al wè sa m ap fè avè yo. Monchè zanmi m, se jan m di w la. Finalman, de pye m pa nan yon sèl grenn soulye, m pa konnen sa m fè menm. Mwen genyen ti grimèl la, ti grimèl la bezwen pou m fè bagay serye avè l, li bezwen marye. M genyen Lendji, Lendji li menm tou li vle marye. E ou abitye a Lendji, ou konn Lendji, ou konprann, m renmen konpòtman Lendji, men ti grimèl la li menm li rele Neyou. Se yon moun ki gen stil m ta kapab di w lari a, li tou wil li menm. Men Lendji, se yon moun ou ta ka di w, monchè, timoun li swa, yon timoun a vès, timoun de klas, ou konprann sa m di w? Men tou de se bèl moun. M pa konnen kisa m ta fè nan ka sa. Monchè, e konsèy mwen m te ka pote pou ou, paske ou se zanmi m, e si ke ou fon chwa, ebyen, m gen dwa di w chwa sa w fè a li pa bon. Ok. Mwen menm, m ka ede w pou w kapab gen yon bon chwa tou. Paske nou tout, nou ta renmen gen yon bon, bon bagay nan men nou. Alèz. E Lendi, se yon timoun ki leve sou katye a. Tout moun rekonèt Lendi, tout moun ap pale de Lendi. Se yon bon timoun. Primè la, mwen m pa konèt li, m pa ka ba w okenn enfòmasyon de li, men Lendi se yon timoun ki toujou ale legliz, se yon timoun ki respekte tout moun, se yon timoun ki gen kalite lakay li. Monchè, mwen menm, m ta di w byen, si m ta gen yon pitit gason, m t ap mande l pou l marye ak Landy wi. Men, ou menm, se deja zanmi m, se bon bagay mwen ye, bon boul grenn mwen. Alèz. M swete ou menm pou marye ak Landy pito. Sa vle di, ou malgre ou pako konn ti grimèl la. M pa konèt grimèl la. Ou di se Landy. Men se Landy m chwazi mwen menm. M chwazi Landy paske Landy gen yon kalite lakay li. E on nèg tankou w, se Landy menm ki ta dwe madanm ou. Ay, ok, ok, ok. M konprann ou. Men pou m alèz avè w tou, Neyou se yon bon timoun li ye tou. Se vre li pa gen menm stil avèk Landy. Se pa moun ou k ap wè ap mete vès, gen teni kòmsi bagay pou al legliz, ou konprann, ti bagay klas. Men, se bon timoun li ye. E l bèl timoun tou. Bon, e sa k pase? Se pa bèl abiman an non. Non, ok. Se pa bèl abiman an e se pa bèl la tou non ki afè a. Ok. Men se kalite a. Se kalite a. Jan de moun ou frekante a. Se la a paske lè w marye avèk yon moun, se pa di ke Si marye jodi epi demen nou separe, nou separe. Men nou fon vi jiskaske lanmò separe nou. Ok, ok, ok. Donk, ou sipoze chache chache yon moun kalite. Yon moun ki p ap bay pwoblèm nan relasyon an. Yon moun yo pale w de li nan katye a tou. Ou konnen nou menm nou nan kanton an. Monchè m konn sa. Se nèg kanton an nou ye. Se ou m rele etanke zanmi m ki rete sou menm katye a Lendji ki ka ban m kèk kontwòl sou Lendji. Egzakteman. E m ta swete w marye ak Lendji. M ta swete w. Bon, tande non. Bon, m vin lakay ou. Ou ta ban m yon gwòg oubyen yon. Yon sèlvès. Bon, se sa w ban mwen. Monchè, pa fatige w paske sa a m konnen pou ki l bon. Madanm ou pral mande, pral rele, rele sou kont ou. Ah wi? L ap jere w. Li gon ti bagay espesyal ladan, ale goute, goute, goute. Pa fatige w. M pa t ap fè w sa, monchè. M pa t ap fè w sa. Ah! Li bon vre wi. Eh, manman m ki konpoze sa, papa. Ah, li bon, li bon. Li bon. Epi li bon pou fatig tou. Monchè, konnen. M renmen l, m renmen l, m renmen l, m renmen l. Mezanmi pa mwen. Mèsi man, mèsi pou konsèy la. Bon, ou konnen, m la. Nenpòt lè ou bezwen konsèy, ou mèt vin jwenn avèk mwen e w ap jwenn bon konsèy. Monchè, vin ban moutre w dèyè a. M fè enstale yon bagay je dèyè a menn pou nou distrè nou la yè nan ping-pong. Oh, ok, ok. M mèt tou pase la, m mèt pase. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Pa gen danje non. Rantre cheri, sa se kay la. Oh waw! Cheri, kay la vrèman bèl wi. Ou renmen l? Oh wi! Byen, se ladan nou pral rete wi la. Ale chita non, mete w alèz. Ben wi. Oh my God! Mete w alèz, m renmen sa. Chita isi, chita isi, ou konprann? Ok cheri. Alèz, mwen m ap chita bò kote w. Ok cheri. Chita la, ou konprann? Ah, m byen kontan wi cheri, m wè w renmen kay la. M vrèman renmen kay la wi. Ok, pa gen pwoblèm. Bon, kòm mwen te di w sa, e se la m ap kite w. Ok. Pou m al fè yon mwa deyò, m prale Nouyòk. E an retounen mwen, m ap tou vini avèk manman m. Pou nou ka pale, pou nou planifye de tout sa k gen pou fèt pou maryaj la. Ok cheri. E talè, ban m rele sèvant lan paske se yo menm ki pral pran swen w pandan m p ap la. Jessie! Jessie! Bon, kote l ye la a? Wi, patwon. Se Jessie, m ap rele w lontan wi. Wi, patwon. Nou rele w, m ap rele w lontan la a wi, Jessie. M te dèyè a nan kwizin nan. Ok, e chita, chita, ou ka chita, ou ka chita. Ok, m ap prezante ou, sa se Lendy, Lendy, Jessie. Bonswa Lendy. Jessie, anchante. Mèsi. Bon, ok. E Jessie, Lendy se mennaj mwen. Ok. Mwen menm avè l nou gen gran pwojè. E se yon moun ke m renmen anpil. E Lendy, Jessie se yon moun ki respekte moun. Sa fè lontan Jessie ap travay avèk nou la. M pap la. Kote, kote Désir? Fò Désir la tou. Désir dèyè l. Désir! Désir! Wi patwon. Vin pale w silvouplè, m bezwen w. Vini non, vini. Bonjou patwon. Bonjou Désir, chita non gason m, chita non. Mèsi patwon. Oh, sa w gen w fre konsa Désir? Ah, ou konnen ti chemiz ou te fè m kado a anvan w te pati avèk tenis la. M oblije mete yo paske m t ap travay talè a dèyè a, m sot fè yon ti netwayaj. Ok gason m pa gen pwoblèm. Monchè m rele w la men poukisa m rele w la? Désir se Lendy, Lendy se Désir. Bonjou Lendy. Bonjou Désir, kouman w ye? Mwen trè byen e ou menm? Mwen byen. E kòman fanmi yo ye? Nou byen wi gras a Dye, e bò kote pa w? Bon, yo pa pi mal non gras a Dye. Ok. Vwala, se konsa, se yon nèg ki trè janti e se li menm ki okipe deyò a, lakou an. Ke tout dèyè a nou fè ti jaden dèyè a se li menm ki pran swen tout bagay ok e m rele nou la poukisa paske mwen menm mwen pap la map sòti m gen pou m fè yon mwa deyò m pwale New York akoz de travay mwen e map gen pou m rantre aprè yon mwa men map kite Lendjy nan men nou m konnen kiyès nou ye nap pran swen l pou mwen kòmsi m te la si l bezwen achte yon bagay de twa ti sèvis ok. Nap fè sa pou mwen ok fè kòmsi se pou mwen nou tap fè sa nou konprann se yon moun ki renmen moun ki respekte moun e nou pap gen pwoblèm pou nou adapte nou avèl ok. Wi patron se yon bon moun. Se trè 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 bon. Ok patron. Nou pral wè sa tou paske li pral fè yon mwa avèk nou e nap wè kiyès li e nan lèm retounen m ta renmen pou tout bagay ok m ta renmen pou tout bagay ok pou pa gen pyès pwoblèm antre nou. M ta renmen sa tou patron. Ou pap gen pwoblèm, ou pap gen pwoblèm avèl, e se moun ki respekte moun. Pa vre cheri? Ou konn sa deja cheri. Pa bezwen pè non. Sitou se nou 2 fi a kap andan, nap alèz. Ou konprann? Dakò cheri. Ou pa bezwen pè. Dakò. M pa pè non men ou konnen. Men m pa pè. Ok Jessie. Bon, ebyen ok. M byen kontan m kapab wè depi kounya kòman amonizasyon ye antre nou. E ok. Jessie silvouplè ou kapab montre Lendy chanm li pou mwen tanpri. Wi patron. Ok e Désir jis prepare machin nan pou mwen paske m pral sòti ok. Wi patron. Ok. Map fè sa map fè tout bagay byen pou ou. Ah m konn sa monchè m konn ki nèg ou ye. Wi patron mèsi. Ok gason. Jessie? Kote fi k rele Jessie sa ye la menm? Men mwen wi madam. Konbyen rèl pou m ba ou pou w resi vin jwenn mwen? M te nan kizin nan dèyè a. Sa vle di, lematen menm, se mwen ki pou di w ke m bezwen yon bagay pou m manje? Non, paske m wè w pa t ko leve. M leve, mwen sou TikTok. Men m sipoze jwenn yon bagay pou m manje nan lè sa a. Men m pa t vle deranje w non, sa w vle la madam? Pa ko gen anyen ki prè la a? Non, m poko prepare anyen non madam. Ebyen, gade si gen fwi la a, pote menm yon ti pòm pou mwen tanpri. Byen oke, dakò. Ou miyò pase m wi, ou te konn se nan paradi ou ye isit la la. Pale fò pou m tande wi. Non, m di m ap vini. Men pòm nan wi madam. Mèsi. Al okipe afè w dèyè a. Oke. Oh kote fi sa ye dat sa map relel la. Hey! Hey, alo, Liline! Hey, kòman w ye, pitit? M rele w la pou m ba w zen, pitit. Si w te kanpe al chita pou pran zen. Wi, m pa janm pa gen zen. Ou gen rezon w. Di m konnen m te kenbe l pou kont mwen. Oh, pitit, w ap mande m kote m ye? Jan m ap byen pase la pou w ap mande m kote m ye? Hey! Ban m ba w, te kwè pitit m rankontre avèk yon mesye. Hey, bagay malè pitit. Mesye sa pran mwen l al mete m nan yon kay. Se pa ti kay non. M gen sèvant, m gen jeran, nèg la menm ban m machin pitit. Kounye a la, li pati, l ale Nouyòk, l al fè yon mwa nan travay li. Kounye a lè l ap vini, li di m l ap tou rantre ak manman l pou maryaj. M pral marye! Pitit! Se pa ti koze. Sa w ap pale la, pitit? Ah, ki bagay? Li la, li la tou! Menm si w tande tout bagay, m pap ka kite l non, pitit. Hey! Pitit, m pap ka kite l. Okontrè la, nou gen randevou la pou nou rankontre. Paske w konnen non sèlman mesye a pa la, epi m gon sèl foli la se li k pou vin pase l pou mwen. Enhen, w ap vin marye isi. Kisa w ap di la, si se anndan kay moun nan? Oh oh! Ou fou pitit, bon si l te la menm m te ka mete l kouche sou li epi m monte sou li avèk tout moun nan. Konnen l pa konn, bon li wè m la m tande l se yon bon timoun janti, timoun serye hehey! Wouyy! Pitit konnen l pa konnen. W ap vin marye. Sou zantray mwen w ka pase. M pa sezi pou li. Okontrè pitit, Roland te di m talè l ap vini la, M pap ka rete plis avè w nan telefòn nan non. Konnen fò m al prepare m pou m mete m byen sexy la pou m ap tann li. Men wi. Oh oh m ap rele w pitit apre pou m ba w news. Wouch m ap ba w bagay pitit. Humm ki bagay sa pitit w ap pale w ap di m sou kabann moun anndan kay moun. Bon si moun nan te la m t ap mete l kouche m monte sou li avèk tout moun nan wi. Ah pa gen bagay konsa pitit. Uhmm Ebyen cheri m nan si w wè sa nou pap ka ret pale anpil non paske fòk m al prepare m li pral vini la lè a prèske rive ou konnen fò m al prepare m pou m mete m byen sexy pou m tann li epi aprè m ap rele w pou m ba w news pitit ah ou konnen sa l ye deja pitit uhmm Ebyen ok cheri m te kontan tande w epi m ap rele w aprè pou m di w sa k pase. Ok ok pa gen pwoblèm. Babay. Jessie? Se pa Jessie ki te la a? Wi madam m la wi. Gen lè w te la lè m ap pale a? Ah non non, m pa t la non, mwen m te nan kizin nan m ap okipe kèk travay nan kizin nan. E bri sa m tande k fèt nan kizin nan? Ebyen wi se sa m di w wi madam, gen kèk travay m t ap fè, m ap siye epi se pou sa w tande bri a. Jessie, pa di m ou tande sa m t ap di yo la? Non non, m pa tande anyen non, m pa tande anyen, m soud, m avèg, m tankou se pwason fri, m soud m avèg. M swete sa w di a se vrè. Wi, m pa tande anyen, pa enkyete w. Pa enkyete m pou kisa? Ah non, se paske ou di m genlè m tande, pou jis pou m di w ke m pa tande anyen, non, non. Men m di w fè atansyon, oke? Wi, wi madam. Ou wè w la, ou panse w asire. Mennaj mwen gen dwa pa menm retounen la epi m fè w ale. Wi, wi, m konn sa. Veye zo w. Dakò, oke madam. Mèt ay fini travay mwen dèyè a nan kizin nan. Fè travay ou. Oke, mèsi. Bon, Roland pral vini la papa. M pral prepare m. Oh cheri, li te vrèman bon wi. Ou twouve sa cheri? Wi. Mwen menm m te byen enjoy ti moman an. Men an palan de sa, ou pa gen moun isi a avè ou? Ah, gen yon jeran la avèk tout yon sèvant, men ou pa bezwen fatige w. Met rad sou ou m ap kontwole yo pou ka sòti. Sye, bon, bon bagay. Ah wi? Wi. Kilè n ap fè yon bagay ankò? Pa pran l fon abitid non, de kay moun yo la. Ah baby. Ok, m pale w. Kiyès ki t ap jwenn yon sik konsa pou l pa ta pran kòm abitid? Anhan, enben yon lè w ap vin la, bout tèt ou ap ret la, tande. Ah, mawozo la k ap deyò, mwen. Pitit, degaje w pou mete kò w deyò avan mesye dam sa yo wè w la, tande. Ok, ok. Cheri, vini, yo pa la, vini. Ah, yo pa la? Non, vini, vini, vini. Fè rapid, ranje la, ranje la. Ok. Cheri, bagay la te bon. Epi cheri? Wi. Ok. Ok. M ap rele w, baby. Ok, kilè n ap fè yon lòt bagay ankò? M ap rele w, m ap rele w. Ou konnen depi m bezwen w m ap rele w. Ok. Men pa kite nèg la pran tèt ou non, fò nou kontinye bagay yo wi. Ou konnen, se ou k premye a. Ok. I love you. I love you too. Bye. Bye. E vre, ou konnen w ap vin marye, e mwen se ou tou sou zantray mwen tout avanse. Kote yo, yo pa la. Mèsi Jezi yo pa la. Jan se tout sa fèzè mesye! Antouka m sot byen enjoy mwen la. Ouff fatige vwayaj sa. Pa gen moun la? Cheri! Ah cheri! Janm te sonje w cheri. Kòman w ye cheri? Mwen byen cheri, kòman vwayaj la te ye? Tout bagay te anfòm cheri, e ou m te sonje. Ou te manke m cheri. Mwen madanm mwen byen bèl wi. Ebyen cheri, ou konnen w ap vin mete m bèl pou ou. Ah, m kontan sa cheri, m kontan sa. Mwen m deja rele w madanm mwen pase e m vini la se pou tout bagay ka fèt. Ok? Vini cheri, chita, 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 chita. Nou pral pale hein? Wi, se sa. Di m non, kòman sa ye anndan, kòman w ye anndan, èske moun yo byen sèvi avè w, tou sa? Tout bagay byen pase cheri. Ok. Tout bagay te byen pase. Donk, nou byen antann nou, tout sèvis ou bezwen yo ba ou li. Wi, wi, wi. Sèvant lan sèvi byen avè m, li ban m manje a lè. Jeran ankò, jan w te di a, tout moun ban m sèvis nan kay la, cheri. Tout moun ba w sèvis? Tout moun janti, cheri. Ok. M renmen sa. Ebyen, talè, kote Jessie? Jessie! Oh, mesye Otantik! Oh, mwen rantre Jessie. Oh! Kòman vwayaj la te ye? Ah, tout bagay pase an byen. Men lè sa Jessie, hein, lè, humm, kòman w ye? M anfòm wi, mesye Otantik. Mezanmi, lè sa mwen fèk tabli. Poukisa w pa retire bagay sa? Ou nan fè travay lè sa? Bon, m t ap fè yon ti travay men m fini yon bon ti tan wi, men m te fè yon ti chita nan kizin nan, men m poko benyen, pa enkyete w. Ok, ok, ok. M kontan wè w wi. Mwen menm tou m kontan wè w. Kòman w te ye avan vwayaj la? Ou konnen, fatig. M wè sa wi, ou parèt fatige. Pil dosye, pil pwojè, bagay yo anpil. M wè sa. Di m non, pandan m pa t la, kòman sa te ye? Paske Lendy di mwen tout bagay anfòm, nou byen antann nou, hein, m kontan sa, m kontan sa, m renmen sa wi. Wi, tout bagay anfòm. Tout bagay anfòm? Oh. Ah, m kontan sa, sa fè m plezi, m ap gade, hein, future madanm mwen abiye byen bèl, byen chèlbè. Cheri, an palan de sa, kot manman w t ap vini avèk li a? Men manman m la cheri. Cheri, yon sipriz w ap ban mwen dat sa w pran dam nan w kite l deyò a toujou? Al chèche l, al chèche l, m pa ka tann, al chèche l, m anvi wè manmi pou nou pale de maryaj nou cheri. Ben ok, se sa, se sa nou egzakteman, se sa nou pral fè, ou konprann? Wi, men ou pa t dwe kite l deyò tout tan sa. E manman m la. Cheri, egzakteman se yon sipriz kanmenm, nou ka di sa konsa. Men pa kont, ou te toujou ap di m ou ta renmen kwaze a manman m, ou bezwen konn manman m, pou w dyaloge avè l, pou youn konn lòt jiskaske nou fè preparasyon maryaj lan. Wi. Ok, ebyen, men manman m.